Tout tan sa, Henri poko vini. Piga e paske m te pale mal avè l maten an non. Bonjou. Bonswa, mesye. Ou vin wè m, ou vin wè m, ou vin wè m. E, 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 se nou menm ki vin wè m nan fanmi m yo. Dezole, m pa fanmi w non. Oh, eskize m mesye. M mèt antre? Ou mèt antre. Oh, e pa te gen lòt moun. Zam zam be, zam zam se Denosko, zim zim be, zim zim se zaboka, di pitit fè zimbolo, zimbolo fè zibidi, zepele fè zepele e zep. Elize, kisa ou vin fè la? Se de moun ki vin mande pou ou wi. Woulolo! Ou pa tande zenbwe? Chayeya Rabincha. Zenbwe, m pa renmen non lè w ap rele m konsa, doudou. Eskize m Limena, chè ou antre dò cheri doudou. Elize, al di de moun yo antre pou mwen tande. Ou Limena. Mesye Rabenza avèk Zenbo yo di nou mèt antre. Bonswa. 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 Poukisa ou vini la prese wi? Se Ti Malis ki di m vin nan kay ou, li di konsa nenpòt sa m di w fè pou mwen w ap fè l. Woulolo! Zezabè! Ou wè menm, M fè tout bagay. M fè moun bèl, m fè moun lèd, m fè moun gen gwo tèt, m fè moun gen ti tèt. M fè tout bagay. Wi se vre, se sa menm, di m sa w bezwen nou fè pou ou a n ap fè l pou ou. E, Rabensa? Limena silvouplè. E, sa m ta vle a pou ta fè m tounen prens lan e prens lan pou l tounen mwen menm. Tounen? Tounen? Nou pral chanje tounen? O o! Se pa sa, se pa sa non. Se pou mizye, tounen mizye, sa vle di pou mizye gen je mizye, pou mizye gen nen mizye, pou mizye gen bouch mizye, pou mizye pale menm jan mizye, ou konprann kounye a? M konprann, m konprann, m konprann Limena. Ebyen, ann fè yo tounen. N a fè w tounen yon lòt moun a yon sèl kondisyon. N a voye w nan yon lòt mond, epi w pral chèche yon fi ki rele Adelina pou nou. Lè ou jwenn li, w ap mennen l nan mond sa. Epi n ap fè w tounen misye. Rabinsa, eskize, Limena, fòmil. Soulye mayas, dan pa bwose, santi pipi. Bòn chans, woulolo. Zo pwogram. E nou remèsye tout moun ki te vini nan pwogram lan jodi a. E jis avan ke nou fini, nou gen yon sipriz ke nou te rezève pou tout moun. Se ke nou gen yon atis ki la avè nou, ki gen pou li fè yon toune. Epi nou pral chwazi youn nan moun nan, yon moun nan piblik la ki pou defye atis sa. Nou deja gen yon bèl demwazèl ki mete li, ki bay li kòm volontè. Sa vle di ke nou gen pou nou just chwazi yon nèg ki pou sedwi fi an, men nou menm n ap chwazi 2 nèg. N ap chwazi misye avèk misye. Nèg sa yo, yo gen pou yo ale vin chante devan an. Sa k gen la? Pou yo sedwi fi a. Tande w a konprann papa. E moun ki arive sedwi fi an, l ap ka patisipe avè nou nan gwo konkou mizik ki gen pou fèt la. E nan nou deja remèsye nou. Mèsi pou atansyon nou. Ok, n ap mande pou 2 postilan yo vini pou nou, pou yo monte chè a, paske nou pral kòmanse kounya. Mèsi pou kolaborasyon nou. Kounya n ap mande pou nou apwoche devan mikwo a epi pou nou bay piblik la non nou. Zak. Non pa m se Adelina. Prince Henry. Pardon, Zimbabwe. Ok, n ap kòmanse avèk Zak. Yow cheri ou se sèl dwòg ke m ka pran e m pa menm bezwen brikè m depi w bò kote m pa ka di w pa tande priyè m wi kè m bat fò konnen se pou ou m serye baby konnen se pou ou men wi ou fè tèt mwen pati kontwole tout pati nan kè m ye nan mwen e ou konnen byen mwen pati jòkma m adikte baby avan l twò ta vini ban m afè m pa menm bezwen fèmen pòt la. Se ou menm ki dwòg mwen, a ou m adikte baby. Viv san ou, ou kontwole tèt mwen, a ou m adikte baby. Viv san ou, cheri mwen adikte, mwen adikte a ou, doudou mwen adikte, mwen adikte a ou. Ok. Kounye a la, nou pral tande dezyèm postilan an. N ap wè si li osi konvenkan ke premye a, si l ap sedwi fi an pi rapid ke premye postilan. Dlo nan je m pap sispann koule sou vye bout papye ke m ape konpoze. Sou lorizon m a mete w kouche, desine w ak yon koulè k pa egziste. Pami lè se m a va ekspoze w, pou yo sa ajenou nan pye w, pou yo konnen kiyès ou ye. Ou se pi bèl nòt lè m ap chante, ou se tout kè mwen lè m ap konte, pou mwen montre jan mwen devwe. Pou mwen w pap konsa w ye, e tèlman sa fè mwen mal. M ap konte tout rivyè, tout lanmè, pou wè jan m obsede. Pou mwen w pap konsa w ye, e tèlman sa fè mwen mal. Sou yon gita dezakòde, m pral montre w kijan mwen tonbe. Ekri powèm ki alanvè, envante de mo ki devan dèyè, tradwi lanmou m nan lòt verite, tèlman m obsede, yeah. Dlo nan je m ap fè rigo sou manton m, lè m ap febli ak tout derizo, nan zo gen yon lavirent, lè m antre, mwen pa janm ka sòti.